Bonjou tout bèl moun mwen yo, kòman nou ye? Mwen swete nou tout anfòm. Mèsi paske w klike sou ti videyo sa. So, avan nou kòmanse, mwen vle remèsye chak grenn nan nou paske nou pran tan nou pou nou abòne avèk chanèl la. Mwen apresye chak grenn nan nou. Mèsi pou lanmou nou ak sipò nou. Mèsi, kontinye e pataje chanèl la pou nou ka rive kote nou vle rive an, ok, pou giveaway la ka fèt. So, lè nou prèske rive, m ap ba nou plis detay sou giveaway, sou tiraj giveaway, jan nou vle rele l la, ok. So, sa m pral fè, mwen vin avèk yon lòt kalite videyo pou nou. Videyo jodi an, l ap se yon story time, yon istwa nan lavi m, ok. So, sa k te pase m, kòman mwen te manke mouri. Videyo sa funny, an menm tan li sad, ok. Ban m di nou, oparavan, m pa t konn naje, ou konprann? So, m pa t konn naje, m ale nan yon pool party, mwen al kale kò m. Kòman yo pouse m nan pool lan, mwen manke mouri. Ban mwen esplike nou istwa sa, paske istwa sa m pa janm share l a okenn moun. Paske, I don't know, m pa konn share l a okenn moun, se nou menm ki pral tande istwa sa. Oh, avan. So, kòman sa te pase, guys? Ban m di nou. M te gen yon zanmi mwen, mwen te nan menm lekòl avè l, pa vre? So, mwen te nan menm lekòl avè l. So, se te fèt li, li di konsa, depi avan fèt li te kòmanse, li te di l ap fè yon pool party. Pool party se yon pisin, yon fèt pisin, yo fè l nan pisin, yo fè vyann boukannen, bagay sa yo, byè, tout bagay sa yo. Ou konprann? So, li di konsa li envite m nan pool party an. But mwen menm, ou konnen, mwen menm ki mwen menm, so mwen di pa gen pwoblèm, mwen prale nan pool party an. So, jou pool party an te rive, lè sa, guys, m pa t gen machin. Pool party an te kòmanse depi nan 5 è. So, mwen fin abiye depi nan 3 è, m pa t ka jwenn ray, m pa t ka jwenn moun ki te pou vin chèche m. So, mwen pa t vle rate pool party an, mwen pa t vle rate li ditou, ditou. So, mwen chèche yon jan, mwen pe ap rele zanmi m nan, mwen di, chèche yon jan pou te ka jwenn yon moun ki te kapab vin chèche nou, vin chèche m. Yeah, m te al a yon lòt zanmi m ankò. So, li di m, oh, ok, pa gen pwoblèm. Ok? Èske n ap tande, guys? Li di m, ok, pa gen pwoblèm. So, tout moun li chèche, li pa t ka jwenn. Tout moun te okipe nan moman sa. Men, bon pou mwen, li te gen yon zanmi ki te soti jis Orlando. So, zanmi nan te soti jis Orlando, li te vini nan pool party a, epi li te fè zanmi nan vin chèche m. So, m bay zanmi nan adrès lan, epi zanmi nan vin chèche m, pa vre? So, n ap vibe nan pool party, you know, n ap vibe, n ap vibing. Ou konnen kòman bagay lan ye, n ap pran plezi nou, bagay sa yo. So, n ap bwè, n ap manje, n ap manje, n ap bwè. N ap pran plezi, n ap danse. So, gon ti gason tèt pa bon, ki pa konn bwè. So, li arive sou. Sa w tande a, li arive sou. Li arive ap anmède moun, mande moun danse. So, mwen, li mande m danse, m di non. Like, ou sou, like, mwen menm p ap danse avè w. Konprann, guys? So, m pa kyè, kòmsi, apre sa m al danse avèk yon lòt moun. M pa t danse avè l, m al danse avèk yon lòt moun. Apre sa, m kanpe bò pool lan avèk yon ti byè nan men m ap bwè. Konprann? Guys, si m di nou sa ti gason an fè m. Lè sa, guys, m pa t, kòmsi m pa ka di m pa t konn naje, naje, bon, men si, kòman m ta esplike li la? M te konn naje, but m pa t kòmsi fò, ko fò, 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 fò nan naje. So, guys, ti gason soti kote l soti ak tout fòs li, ak tout kouraj Bondye ba li, li vide m atè nan pool lan. Guys, imajine w, li fouse m nan kote k pi fon an, m pa ka jwenn pye. Ah! Ban m esplike nou! Guys, ti gason an pouse m byen fò nan pool lan. So, sa k vin pase, m di, oh my gosh, m nan bagay lan, m ap bwè dlo, tout moun nan bwè la, anmwey! Yo panse m mouri. Guys, yo panse m mouri, tout moun ap rele anmwey, tout moun ap rele m. But, sa vin pase, y ap dèyè pou y al pran mwen, bagay sa yo, gen moun k ap dèyè lonje men mwen, m ap lonje men, m ap bwè dlo. Konsa m ap bwè dlo, m ap bwè dlo. Paske m pa t konn naje, naje konsa, but kounye a m bon. So, m pa t konn naje pou m di jan m naje, naje. So, m pa ka pran pye. Poul lan, nan bò fon an l pouse m, guys. On bò ki te fon, fon anpil li pouse m. M kwè bò l te pouse m nan se bò ki te pi fon an. M pa ka pran souf, bro. M wè le ciel pa do. Guys, men Bondye pou mwen, gon ti gason, gon on mesye ki te la, li djoup, li vope nan poul lan, li pop, li leve mwen. Guys, lè mesye a leve m nan pi byen li te ka fè mwen, m fè 2 minit m ap bwè dlo, m ap bwè dlo, m ap leve souf mwen anlè. M ap pran souf, m pa vle bwè dlo. M ap leve kò m anlè. Malgre m pa t konn naje, m ap leve kò m anlè. Guys, m p ap ba nou manti. Lè mesye an fin pran m nan, tout moun pè ap mande m oke, èske m oke? Gen moun ki t ap pase, yo mande m èske m oke, èske pou yo rele anbilans? M di non, non, pa bezwen rele anbilans, m anfòm, m ap soufri anlè. M ap soufri anlè, guys, m ap soufri anlè, m ap soufri anlè. So, oh my God, guys, se pi gwo, pi move eksperyans m te ka fè nan lavi m. Jis poutèt mwen di mwen p ap danse avè l, li pran mwen, li pouse mwen, li te sou. Guys, trust me, li te sou, li pran mwen, e pou yon ti pouse, guys, li pouse m, m di w, m di w dlo a, ou konnen lè jan m al tonbe nan dlo, dlo a ban m yon sèl kout pwen. Guys, dlo a ban m yon sèl kout pwen, m santi dlo a ban m yon sèl kout pwen. Mwen m panse misye k ban m kout pwen e pye dlo an, dlo a ban m yon sèl kout pwen, li pouse m foup! Guys, tout moun ap mande si m oke. Èske m oke? Lè m fini m ap pran souf konsa. Wouch! Guys, pou jis m al lakay mwen. Kote m te chita, m rete chita anplis. Tout moun ap pran plezi yo. So, yo te oblije fè misye ale, ale, paske, li pa bon ditou. Si se sou, m plis kwè misye te sou. So, m pa kwè si yon moun pa t sou, li te gen dwa tipsy, li pa t twò, twò, twò kote. Li te gen yon ti konesans sou li tou piti. Apre li t ap vin di m, oh, sorry, li just, li pa t panse e tout sa t ap rive la, bagay sa yo. But, mwen menm, m di ok, nou tout se lèzòm, nou fè erè, but m swete w pa fè sa ankò, paske m wè lanmò, like, ou fè m wè lanmò. Nan 2 minit, ou fè m wè lanmò devan m. So, mwen di konsa, ou fè m wè lanmò, wow, m tèlman sezi. Guys, m pa kwè, oh, ou panse, mwen m renmen, m renmen pool, m renmen al benyen, m renmen al nan lanmè anpil, m renmen al benyen nan pisin anpil, but, sa te vin fè m plis aprann kòman pou m te naje, li te vrèman bon pou mwen, m te vin aprann kòman pou m naje, but, kounye a mwen anfòm kounye a, si yon moun ta pouse m, m ap ka leve, m ap ka leve, but, m pa ta swete yon moun te ka pouse m. Menm si w ap fè jwèt avèk yon moun, guys, pa fè bagay sa, pa pouse moun nan nan dlo an konsa, paske li pa bon ditou. Epi li pa menm konn si m te konn naje, bagay sa yo, li di l panse m te konn naje, men e pa tout pousaj ou pou ta pouse m nan dlo a, mezanmi. Menm si w konnen m konn naje, ou menm met tout fòs li, moun nan pran w, li pouse w nan dlo an. Se, gen moun ki gen move kè anpil, guys, like, jou sa m p ap janm bliye l. So, sa depi mwen aprann mwen, chak lè m al nan pool, chak lè m al nan bagay, pou m pa ap kò kanpe pre, paske m pa konn kisa k nan tèt lèzòm. So, m pa t vle pou moun pouse m ankò. Guys, sa se fin a videyo a. Mèsi. Oh, videyo, pou jis kounye a m ap panse avèk tout aksyon sa yo, y ap pase nan tèt mwen. Li te sad, li te tris, an menm tan, li te funny, li te griyen dan, li te fè m ri anpil, guys. Mwen te ri jiskaske Jou sa, m te sad, men apre lè m ap vin panse avè l, li fè m ri anpil. Guys, m pa konnen poukisa mwen ri, li fè m ri konsa, but mwen te ri anpil. Oh my God, guys. Sa se istwa m. Yeah. Kòman mwen te manke mouri. Kòman yon ti malfwenen te pouse m nan yon pisin. Li manke fè m mouri. So, m pa t ap la ankò, e pa vre? M pa t ap la ankò vre non, guys. Paske, anfen, e Bondye k konnen. Bondye k konnen. Wè, Bondye konn tout bagay. So, m pa t ap la ankò, guys. Oh, m pa kapab ankò. M pa konn poukisa m ap ri toujou, but, like, lè l te fèt lan, m pa t ka ri konsa. Mèsi paske nou gade ti videyo sa. Mwen swete videyo sa fè nou ri. An menm tan, nou pran ti bagay ladan l ki pou ede nou. Lè w al nan pool party, kijan pou ye, kijan pou pa ye, ok? Lè w wè vakabon ap mande w danse, w pa konn sa k nan tèt yo. So, ou di w p ap danse, ou p ap danse, just di w gen mennaj ou p ap ka danse. Paske si w di w p ap ka danse, w al danse yon lòt moun, yo ap reyaji yon jan ou p ap konnen. Ou konprann? So, se ou menm ki pou pwoteje tèt nou. So, mèsi medam paske nou gade tout ti videyo a. Mwen swete nou enjoy li, paske mwen menm mwen enjoy fè videyo sa pou nou. Si nou ta vle pou m fè lòt story time pou nou, guys, m ap fè anpil lòt story time paske m gen anpil bagay, anpil story time, guys, nan tèt mwen k ap pase la, m gen anpil story time. So, rete branche pou yon lòt ti videyo, paske videyo. Ok, bye.